Radio Oxygène FM, n ap di yon gran bonswa. E jodi a, e se lè emisyon Pawòl Revolisyon ki rantre lakay nou, e nan jou ki 31 jiyè 2021. Nou konnen emisyon sa se yon emisyon ki gen yon pawòl, ke pawòl ke l ap poze se de pawòl ki vize yon revolisyon, men se yon revolisyon ki pral baze nan mantal e nan mòd de fonksyònman o nivo sosyal, ekonomik e kiltirèl ke nou ladan l lan. Se nou toujou la pou nou eklere antèn nan chak grenn Ayisyen ki ap viv tankou anndan e deyò peyi a. Emisyon sa a se yon emisyon ki fèt pa yon regwoupman ki se Fòs Revolisyonè di Nò ki gen nan tèt li ki se Raphaël Mésidor e ki se oditè, ki se animatè emisyon Pawòl Revolisyon an. Li la ansanm avèk nou. Nou gen César Jordany ki responsab relasyon entènasyonal Fòs Revolisyonè. Mwen menm ki la tou kòm responsab relasyon piblik Fòs Revolisyonè di Nò. E nou pral gen yon moun ki nan lòt liy lan ki se nan peyi etranje, nan Florid la, ki se Ruth Belavois, ki se yon kriminolog, ki toujou la nan emisyon sa ansanm avèk nou. Ebyen, nou konnen gen anpil efè ki fè aktyalite pandan semèn nan, sitou avèk aprè antèman prezidan Jovenel Moïse, deklarasyon ke madanm li fè nan yon medya New York, ki se New York Times. Nou gen pou nou pale sou li plis e dòt fè, nou konnen nou la. Paske nou menm, nou pa la pou nou vin bay yon jounal, men nou la pou nou kòmante tout yon ansanm de fè ki pase nan mitan sosyete nou an, sitou nan vil Kap Ayisyen e peyi Dayiti, sitou e ankò nan peyi etranje. Ebyen, avan nou kòmanse, n ap salye tout manm Fòs Revolisyonè di Nò yo. Nou konnen ki toujou ap koute bèl emisyon sa a. Mesye ki toujou sou plas Dam di Kap Ayisyen an, ki se Josnel Paul, ki di Top, ki se Duchemin. E nou gen Samson Toussaint, e nou gen Joannem Magda, ki toujou koute emisyon sa a. N ap voye yon gran bonswa pou yo menm. N ap salye mesye baz 4VH yo, ki se yon sèl nou ye yo. Nou konnen jwèt domino sa a ki dirije pa Frantz Jacques. Frantz Jacques nou konnen ki se gwo fanfan, ki se direktè mòg Edwin nan ki twouve l nan ri 13 la. Ebyen, avan nou avanse, nou ap salye Mèt Raphaël, e n ap salye Mèt César. César, bonswa. Mèt Lesly, nou salye w. Mèt Raphaël, nou salye w. Nou salye mete an onn nou. N ap salye popilasyon an ki ap koute nou. N ap salye moun Dondon nou yo, Sen Rafayèl, Plèzans. N ap salye moun Obòy yo, moun Pòmago, Tibouk Pòmago. Nou salye Novyon, baz One Love Barbershop ki toujou mete gwo spikè yo deyò pou ke yo koute emisyon sa. Se yon plezi jodi a pou ke nou vini pou nou debat lansanm de tematik k ap fè aktyalite a, e an patikilye la déclaration de Martine Moïse sur la mort de son mari Joseph et Jovenel Moïse. Donk, m panse ke nou la pou ke nou fè yon deba pou nou eklere popilasyon an un peu de sa k ap pase la. Mèt Raphaël, kòman ou ye? Bonswa tout moun, bonswa César, bonswa Lesly, bonswa ti pastè ki la avèk nou, e bonswa tout pèp ayisyen, bonswa lè Kapwa, bonswa tout moun fidèl oditè nou yo, bonswa tout òganizasyon Fòs Revolisyonè di Nò a, bonswa tout jèn gason ak jèn fanm, vye kon jèn k ap goumen pou chanjman nan peyi sa. Piske nou konnen batay chanjman se yon batay ki toujou long e nou panse ke se trè enpòtan pou nou kapab pale, pou nou kontinye pale. Jodi a nou pral gade ansanm jan nou sot di l la mesye, nou pral gade ansanm konpòteman de Martine Moïse e la veuve de Jovenel Moïse ki se ki li menm li di li prèt a pòte l kandida nan lòt eleksyon k ap vin la yo, e aprè entèvansyon chirijikal li gen pou l sibi, e Martine Moïse ki te genyen anpil foug, anpil fòs, anpil kouraj nan lanmò Jovenel Moïse. Martine Moïse ki te gen anpil fèmte nan sere lamen avèk Ti Claude Joseph. E nou pral gade tou ansanm de deklarasyon Ti Claude Joseph yo, ansanm de atik ki pibliye pa de jounal etranje e releye pa de jounal an liy an Ayiti. Nou pral gade tout sa yo e nou pral fè analiz sou yo pou nou wè kote verite ka sòti nan kesyon lanmò Jovenel Moïse sa. Malerezman, nou ta dwe gen Wood avèk nou jiska mentnan, m pa kapab jwenn Wood nan telefòn puiske kominikasyon an ap bay pwoblèm. Nou salye Prosner Belavoine, nou salye tout ekip baz ri 13 la k toujou devan rapidite bòlèt la, nèg yo se zanmi mwen, nou salye mesye. E nou pral pale, nou pral gade tout sa yo. Paske jodi a la mwen panse li enpòtan pou nou chèche enfòmasyon, pou nou mande verite fèt sou lasasina de Jovenel Moïse ki rive kòm yon avilisman de la prezidans ayisyèn, puiske nou konnen Jovenel Moïse kòm prezidan defakto e li asasine lakay li le 7 jiyè 2021 ozanviwon de 1 è di maten, nou pa kapab mande jistis pou Jovenel Moïse, piske Jovenel Moïse pa t travay pou pèp ayisyen an jwenn jistis. Men nou ka mande ekleraj sou asasina de Jovenel Moïse, piske Jovenel Moïse se yon sitwayen ki te angaje Leta ayisyen, se yon sitwayen ki te akapare l, dizon, de Palè Nasyonal. E nou pral kòmanse konsa, mesye, e si nou pèmèt mwen, Martine Moïse se yonn nan moun nou kapab konsidere kòm yon temwen enpòtan nan ankèt k ap mennen sou asasina Jovenel Moïse la. M di yon temwen kle, se pa paske se konjwent de Jovenel Moïse, men se paske Martine Moïse se yon sivivan apre asasina de Jovenel Moïse. Nan tout teyori sou teknik dankèt ke on nèg kapab relate, pa gen pyès kote yon asasinay fèt pou yo pa kesyone sivivan yo. Jodi a nou tande e atravè lè medya e jo Martine Moïse fè deklarasyon avèk dè medya etranje, li fè deklarasyon avèk FBI ke nou menm nou poko e otantifye. Men nou pa tande kote dcpj rele Martine Moïse pou poze l kesyon sou sa l te wè, sa l te konprann de asasina de Jovenel Moïse. Gen yon jounal ki rele Wall Street ki pibliye yon atik kote ke yo di Martine Moïse pale avèk FBI, li fè de deklarasyon kontwovès puiske i relate de bagay ki pa koenside. Si n pran egzanp Martine, 2 je Martine te fèmen, men Martine wè bòt moun yo. De pwofesyonèl an kriminèl, m di pwofesyonèl moun ki konn kòman pou yo tiye moun, yo rantre nan yon espas, se tcheke y ap tcheke pou yo wè si yon moun mouri ak si l pa mouri. Ò, tout moun ki li kèk liv sou kriminoloji konn sa. Lè kriminèl pwofesyonèl ka tiye w ak dwèt men yo paske yo konnen kote pou yo rantre dwèt yo pou yo tiye w. Ou ka wè yon pwofesyonèl an krimino, yon kriminèl pwofesyonèl, li ba w yon tap epi w ton, ou mouri. Paske li konnen lè pwen kote ke yo kapab atake w pou mouri, konnen lè pwen sansib. Men vwala, dans le cas de l'assassinat de Jovenel Moïse, ces professionnels-là n'a pas pu déceler si Martine Moïse est vivante ou morte. Donk sa, se soupson kote ke dcpj te ka poze Martine kesyon pou di kòman moun sa yo fè vin fon krim pou yo kite Martine Moïse wè bòt yo, menm si li te wè bòt moun yo pandan zye l fèmen. Lòt analiz nou ka fè ankò, mesye, se kouraj, fèmte Martine Moïse genyen, men kon tèks sou paj mwen ki entitile Et si le président de facto Jovenel Moïse a été livré par sa femme? M pral agimante m sou rezònman sa yo. Nou dakò avè m si on gwoup bandi vin asasine m lakay mwen, madanm mwen ap kite kay la pou kèlke semèn. Laperèz ap fè madanm nan kite kay la paske li pa konnen si e bandi yo pap vin touye li tou pou l pa vanje m. Donk se youn nan aspè, padon, aspè ki kapab fè lapè. Ebyen jodi a nou wè Martine gen kouraj, Martine gen fèmte. Martine Moïse n'a pas peur de personne pour se porter candidat à la présidence dans les prochaines joutes électorales. Kesyon pou n poze, Kisa k fè Martine Moïse pa pè asasen ki asasine mari l yo? Èske se paske li konnen moun yo, li idantifye yo, li deja wè li gen fòs pase yo? E si Martine gen fòs pou l kontrekare moun yo, poukisa Martine Moïse pa t sipòte mari l ki se Jovenel Moïse pou yo pa t asasine l? Dezyèm rezònman nou ka fè sou kesyon déclaration de candidature de Martine Moïse, kisa ki fè Martine Moïse nan diskou finerè l la, jou fineray e antèman de Jovenel Moïse, elle a clairement déclaré son mari est trahi. Son mari est trahi par ses pairs. Son mari est pris dans un complot monté de toutes pièces pour contrecarrer la vision de Jovenel Moïse. Men jodi a kesyon n ap poze. Martine ki te di rèv Jovenel yo p ap kanpe. Martine ki te di yo asasine Jovenel men rèv yo ap kontinye. Martine ki di li prè pou l kontinye rèv Jovenel yo, nan kisa l kwè puiske l te di. E de ki rèv w ap pale mèt mèt mèt? Non, n ap fin fè analiz la sou Martine pou nou wè. Paske sa n ap chèche kamarad se sa. Nou menm nou pa ka pè di l, Jovenel te okipe la présidence. Et la présidence appartient au peuple haïtien. Sa vle di se pou nou l ye. Kounye a ann gade rèv yo. Nou p ap menm gade ki rèv Jovenel te gen. N a pral gade Jovenel ki asasine pou rèv li yo. Ò Martine a pral kontinye rèv sa yo. Sa k ba Martine Moïse asirans yo p ap asasine l tou? Èske se paske Martine te konplote nan asasine Jovenel pou l te gen plis fasilite pou l te kandida? Èske se paske Martine konsyan li gen plis fòs pase Jovenel ki fè Martine gentan pote l bonè bonè, li pa pè de pèsòn, li pote l kandida? Kounye a kamarad César, kamarad César ban m kèlke segonn pou m fini. Kesyon pou poze la la tou, èske vivan Jovenel tou pa ta fè l fèb kòm kandida? Kòm kandida. Ebyen kesyon pou n poze pou n fini, èske Martine Moïse kounye a, Kòm Jovenel Moïse nan 4 an 5 mwa manda l i te di l akonpli a, misyon l se te sèlman dekapitalize, bon ban m pa di misyon l, men aksyon l se te sèlman dekapitalize pèp ayisyen an, se te pran tè nan man Peyizan bay boujwa. Peyizan bay boujwa. Se te pran dola nan men. Kontrèman a laksyon de Desalin ki te pran tè nan men boujwa yo pou bay popilasyon, pou bay peyizan yo. Mentnan Jovenel Moïse arive o pouvwa, li pran tè peyizan pou l bay boujwa. Li fè l non sèlman dan le plato santral e dan le nò, li fè l osi dan le nòdès avèk le gwoup de Jovenel Moïse ki dekapite. Ki dekapitalize, padon, e popilasyon an epi ba gwoup ay tè a lòt bò a. Kounye a sa pou nou gade kamarad. Kòm Jovenel Moïse ankò se te retire dola dyaspora konn ap voye a nan men nou kòm pèp bay grandon yo, ou wè kounye a Digicel oblije rantre ladan paske bagay la son vach a lè. Digicel oblije rantre ladan, ou wè kounye a Digicel rantre ak MonCash ay, ou ka fè moun voye kòb pou ou sou MonCash. Men kòman l ap ba w li souple? L ap ba ou l an goud. A vle di i tou achte y, i fè benefis, i fè pri, i pran dola nan men w. Bon, m panse ke se yon pwoblèm. Kòm dènye ak ma e Jovenel poze, se ak de trayizon li fè a Joseph Michel Martelly. Se ak de trayizon li fè. A son paren. A. D'après moi, hein, c'est son parrain. Wi, son paren. Ak de trayizon li fè Ozetazini tou, mesye. Fòk nou dakò sa. Le fait d'accepter la lettre de créance de l'ambassadeur de la Russie en Haïti, c'est un gifle aux Américains. E petèt Jovenel peye pou sa. Èske Martine ap bay kontinye rèv Jovenel yo, men li pap trayi moun sa yo? Èske li pap trayi? Èske se sa pou l la la Non, rèv Jovenel yo tou se pa trayi gang yo. Egzakteman. Kounye a, èske Martine pral kontinye nan menm rèv Jovenel yo, dekapitalize popilasyon an, apovri popilasyon an, men li erè li pap fè? I pa pral trayi Lèzetazini, erè i pap fè. I pap trayi. I pa pral trayi lè boujwa. I pa pral trayi kèlke grenn nan boujwa yo. Paske fò n di, nou dakò Boulos fè tout sa i kapab pou Jovenel Moïse prezidan. Wi. Men aprè yo vin e pa byen ankò. Donk son ak de trayizon. Se pou Winston, nèg yo te gen Winston. Egzakteman. Ki di ki mal separe, donk nèg yo vin divize. Jodi a. Men m pa kwè se pou pèp, paske yo pa pale pou pèp. Lè fini non sèlman mèt Raphaël, ce qu'on doit mettre comme accent sur ce point, Boulos se yon nèg ki soti ki sot kòm medsen ki vin rantre nan lantreprenarya, ki vin fè bè li an Ayiti. Men m pa kwè Boulos se yonn nan nèg ki pli rich an Ayiti. Lè m di yonn nan nèg ki pli rich yo, sa vle di si w ap gade se APèd, se, se, se. M kwè Boulos se, Boulos se sizyèm nèg ki pli rich. Gen, gen APèd, gen Boursen, gen moun nèg Babankou yo. Gen Bidjo yo. Ben Bidjo, Ben Bidjo. Men ke Ben Bidjo se nimewo 1. Fò n pa di l tou. Aristide tou, se dezyèm pèsòn le pli. Non, Aristide se katriyèm pèsòn, wi. Ah katriyèm pèsòn le pli rich de la Repiblik. E i devan e Éric Jean Baptiste. Éric Jean Baptiste, yeah. Qui est cinquième ou sixième, je crois. Senkyèm, byen si, avèk 500 milyon dola. Mwen, sa m panse, Mèt Raphaël. Donk, le fè ke nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, poukisa m di yon sitiyasyon eksepsyonèl? Paske le Jovenel Moïse qui a pris la tête du pays, ki te tèmine manda li 7 février 2021, ki akapare ankò le palè nasyonal, li kenbe palè a nan men l. Donk pral rive ke li kraze tout enstitisyon nan peyi a. E l ap tiye moun. Se pou la premyè fwa nan Repiblik Dayiti gen yon prezidans ki gen tan de moun sa yo ladan ki mouri. Tou sa, li pa di prezidan anyen, li pa di Jovenel anyen ke moun ap mouri nan sosyete a, e kochon ap manje moun, moun kadav nan tout lari. Mentnan, Jovenel Moïse ankò ki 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 bon m ka di l ki li madanm li ki patisipe nan tiye mèt Dorval e Jovenel Moïse ap pral fè yon grav deklarasyon kote li di ke li di ke 2 minit aprè lamò de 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 mèt Dorval madanm li moutre l videyo kote ke yo tiye mèt Dorval. Donk èske jounen jodi a Martine pa t twouve l nan nan yon sitiyasyon pou l egzekite Jovenel. Paske on dit souvent la politique divise. Se vrè ke yo te marye, yo te gen 25 an y ap viv, yo gen timoun, men politik la tèlman e pèmèt yo gen lajan sal, sa kapab rive ke li divize yo. Paske Martine Moïse ki vle kandida e ki gen demele avèk lajistis sur la mort de Jovenel Moïse, de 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 Mèt Dorval, sur la mort de Mèt Dorval, e demele, li vin gen demele avèk lajistis sou kèsyon demalòg la. Donk, li ka vin twouve l nan yon sitiyasyon pou l egzekite Jovenel, pou l twouve l pli fasil, pou l twouve l lib, pa rapò a pansan ke lamò de Jovenel pral ranje l. E dòt choz kil fo konsidere, se ke yo sot, yo fè yon ansanm de milyon de dola sou pouvwa. Or, se de milyonè ke yo ye. Mentnan, èske Jovenel ki mouri a pa pral pèmèt aske li menm li li jwi de milyon sa yo pli byen? Donk, fò poze yon ansanm de kesyon. Donk, se a dcpj pou l te pran reskonsabilite li, pran ame li de kouraj, si te gen moun serye ladan l. Dayè, Jovenel ankò te kraze dcpj avèk Léon Charles ki vin mete direktè dcpj l. Donk yo kraze dcpj. Si yo pa t kraze dcpj, se dcpj ki pou ta fè ankèt, pou ki ta rele Martine, pou ki ta poze l kesyon. Dayè, yon moun ke mari w gen 25 an ki konstwi ansanm avèk ou lavi, ki sot asasine, ki resevwa yon asasina parèy, donk ou pa t ka 1 gen yon yon fèmte tèl. Dezyèmman, ou gen yon kouraj pou ke ou fè de deklarasyon, e lè w ap fè deklarasyon yo, ou fè yo avèk bokou de kouraj. Hein? Donk m panse ke dcpj ta sipoze ap kesyone Martine Moïse. E m ap di l pou la repiblik, se sèlman peyi Dayiti pou yo ta asasine yon prezidan konsa epi pou madam pou dam prezidan ki te nan menm chanm ansanm avèk li aprè yo fin asasine l pou yo kite l kite peyi a. Men tande, Pou yo kite l kite peyi a. Sèlman Ayiti, tann mwen mèt, tann mwen bay bò pale. Sèlman Ayiti sa ap fèt. Donk, se paske tou Jovenel Moïse ki te vini nan tèt leta, ki te vin jwenn tout enstitisyon yo t ap fonksyone, li kraze yo. Li kraze paleman, li kraze lajistis. Gouvènè Bank Santral la ki te eli o segon degre pa le Sena, li e li menm li nome l, li bay yon manda ke li di gouvènè Bank Santral AI. E se li k ap dikte l sa pou l fè. E se rezon pou lakèl li dikte, li di retire dola nan men pèp la, bay boujwa li l. Dola, 80 pousan popilasyon an k ap viv an Ayiti a la se sou la reskonsabilite de la dyaspora ayisyèn. E fòk yo gen moun k ap voye lajan ba yo pou yo viv. Dayè, pa gen anplwa. Kòm endikatè pou ke gouvènè yo e lansanm dè dirijan t ap siveye, pa egzanp, le chomaj e lenflasyon, sa pa konsène yo. Sa pa konsène yo e li pral fè ankò gouvènè Bank Santral la retire dola a nan men popilasyon an pou bay yo laboujwazi a. Donk, èske Martine Moïse pa panse ke lamò de Jovenel ap fè l an kontak plis avèk menm boujwa sal sa yo ke Jovenel t ap koupe rache ansanm avèk yo a? Se yon ansanm de kesyon ke nou menm n ap poze pou ke nou jwenn de repons. e repons yo y ap sòti, yo ta dwe vin jwenn nou apati de lajistis. Se lajistis ki ta dwe poze Martine Moïse yon ansanm de kèsyon. Paske nou un peu flou. Ou pral wè ke yon ansanm de jounal ap di ke maten an menm pibliye kote ke yon jounal Ozetazini yo deklare ke ankèt yo mennen, yo di fòk lapolis fè deklarasyon pou yo di aklè ke Ti Claude Joseph li enplike nan lamò, lasasina de Jovenel Moïse. Dayè, nan MIPANA, kote ke Ti Claude Joseph t ap fè yon deklarasyon, li di ke nan lasware ke y ap asasine Jovenel Moïse, li te lakay Jovenel Moïse, li fè plis de 2 zèdtan ap pale avèk Martine Moïse. E Jovenel Moïse te deyò, li vin rantre, li vin jwenn l ap pale ak Martine Moïse, l ap fè deklarasyon kote ke l ap fè ave, l ap pale ak Martine Moïse, Jovenel Moïse di li mèt ale, donk li pa oblije rete paske li gen reyinyon l ap pral fè. Donk, la, èske la, jounen jodi a, chèf CSPN, li ta sipoze ankò rekondwi nan yon gouvèneman pou l ap pale nan figi moun? E Ti Claude Joseph ki fin fè, ki ta pale kòm yon koudeta mann, puisque la déclaration de Joseph Claude à 5 è di maten le 7 jiyè, li moutre aklè ke Ti Claude se yon nèg ki fè yon koudeta paske apèn ke yon prezidan fin asasine, san konsta ki avèk dè medsen lejis, san konsta lajistis, Claude Joseph, li deklare ke Jovenel Moïse est bel et bien assassiné par des personnes parlant l'espagnol et l'anglais. Et Martine Moïse ki trè grav transpòte lopital. M panse ke si nou gen yon jistis jounen jodi a kòm Jovenel Moïse te kraze l, paske menm jij ki plizoumwen onèt nan sistèm lan, misye pa t rekondwi yo, pa egzanp, nan, lè m ap pale la, m ap pale de jij denstriksyon yo. Pa egzanp, nou gen yon jij denstriksyon Kap Ayisyen ki anpil moun konnen, ki Vètilè, misye pa t rekondwi l paske misye te arete Antonio. Lansanm dè jij ki te, premye jij ki te sou afè Petro Caribe a, li pa t rekondwi l. Donk, li kraze lajistis la, Kou de kasasyon, misye revoke jij pa pwòp gre l, pa pwòp gre li, e li ranplase, li te vle ranplase pa pwòp gre l. Donk, m panse ke Jovenel Moïse tou, èske li pa kontribye a 80 pousan nan lanmò l? Lè m di kontribye a 80 pousan, paske jounen jodi a, tout moun ap pale, yo di Léon Charles akapare Palè Nasyonal. Ebyen, Léon Charles, se Jovenel Moïse ki te nome l AI, pa t eli o segon degre. Lè m di eli o segon degre, sa vle di yo ta sipoze nome li, kòm Jovenel ta sipoze nome li e ratifye pa le paleman. Pa t gen, pa gen paleman lè y nome Léon Charles. E premye direktè polis ke l te nome a, lè sa te gen paleman, li te chwazi nome l AI, pa t voye nan paleman. Paske l konnen ke si y voye nan paleman, manda l, manda li menm ap fini avan direktè lapolis la, direktè lapolis la p ap ka fè tout ezaksyon pou li. Donk gen bagay ke direktè lapolis la p ap ka al fè pou le prezidan, sa fè l nome l AI, li vin tounen yon maryonèt nan men l. Ebyen, maryonèt sa w vin genyen an pou l chèf, se sèl, pou l chèf se asasine pou l asasine w. Èske jounen jodi an, Léon Charles pa kontribye nan asasine Jovenel Moïse pou l pran plas Jovenel Moïse la? Ankò, lajistis, lè gen jistis ki kapab fè limyè, kòm vyen de dire Maître Raphaël, nous ne demandons pas la justice pour Jovenel Moïse, men nou menm n ap reklame aske gen yon eklèsisman pou lapopilasyon ayisyèn, paske Duclair se yon moun tankou Jovenel ye, e menm, e menm èske l pa t pli, Duclair, Antoinette èske l pa pli enpòtant ke Jovenel Moïse, paske yon fanm konsa ki t ap goumen, byen ke l te ka jwenn djòb nan phtk, l pa t chwazi pran l, men l t ap viv avèk mwayen ke l te genyen, olye l al pran yon djòb pou l anrichi tèt li, e l ap lite pou ke Ayiti, jan m toujou ap di l, pou ke tout Ayisyen viv lib avèk onètete yo, e lè yo ann Ayiti fòk yo santi yo byen. Jounen jodi an, tribò e pabò ap mande jèn gason kote y ap prale, yo di y ap kite peyi a, sa k pase pa Sendomeng ale Chili, ale Brezil, sa k te gen yon viza pou Etazini, yo rantre Etazini, yo pa tounen ankò, sitou ak kèsyon de tps ke nèg yo ap bay la a. Moun yo rete, se paske peyi a pa vivab. Men lè nèg la sòti kòm kad ann Ayiti, tankou wè nan yon kad nan tranch mwen menm, nan tranch Mèt Rafayèl, epi l al travay nan endistri, e pa paske l santi l byen. Se paske peyi a ap pouse do l. Mwen, mesye, mwen panse ke, m panse ke kamarad César, e Jovenel Moïse, e pou m mete yon ajou sou sa w sot di la, misye pa kontribye oubyen patisipe a 80 pousan nan asasinay. Misye prepare menm plan dasasinay. Sa di a 100 pousan. Misye prepare afè l li menm menm. Paske an nou gade yon ti bagay kamarad. Konstitisyon an, responsablite premyè li bay prezidan repiblik la, se veye a bòn mach tout enstitisyon yo. Le président est le garant de la bonne marche de toutes les institutions du pays. Bon, ki enstitisyon ki plase pou bay moun jistis? Bon, se pouvwa jidisyè la. Pouvwa jidisyè la. Atravè lè tribino. E reprezante atravè lè jiridiksyon. E reprezante pa dè jij, e dè jij onèt ke nou avon bezwen. Lè misye pran, pa egzanp, misye pran jij Vertilaire, ke m salye pou grandè l. M panse ke lanati a. Li pa renouvle manda misye. Lanati sèlman ka rekonpanse misye. Paske jij la te arete yon vagabon ki poze yon ak teyoris epi k ap manke yon jij dega anndan biwo l. Misye pa renouvle manda l pou sa. An ou panse yon lòt jij ki wè w gen konpòteman sa a pral fè travay serye? Li pap fè travay serye monchè. Ebyen lè tout jij fin pran pozisyon pou yo pa fè anyen k serye. Ebyen pa gen jistis. Kiyès ki la pou fè ankèt aprè dcpj se fin ankete sou yon bagay fò y mennen voye bagay la sou bay e. Pakè pou pakè bay yon jij denstriksyon e fè ankèt sou bagay la. Men, lè ou fin kraze tout enstitisyon nan peyi a, pa gen lajistis, pa gen palman, pa gen pouvwa jidisyè, epi ou rete la, epi ou rete la, w ap fè frekan ak parenn ou, w ap fè frekan ak parenn ou, w ap di parenn ou ou p ap bay ti pas kout. Ou pran pòz w ap goumen ak tout moun. Pandansetan. E pandansetan se. Anrichi w ap anrichi yo. Anrichi w ap anrichi yon lòt gwoup. Epi pèp la ap apovri plis. Ou pa peye pwofesè. Administrasyon lan pa peye pwofesè. Administrasyon lan pa peye medsen ki nome nan sistèm nan. Ou kraze sante, ou kraze lajistis, ou kraze lagrikilti. Gade yon ti jaden bannann ou te fè la. Avèk 6 milyon dola leta. I detwi l, donk leta pèdi. Pa gen bannann ankò. Leta pèdi 6 milyon dola sa. Jodi a mwen m ap mande. Poukisa m di leta pèdi l? Paske jounen jodi a èske y ap pral pran dè mezi kontre Martine Moïse pou ke leta pa ka pèdi l kamarad. Li ta peye lajan sa. Leta pa ka pèdi l. Ou konnen byen, lè yon sitwayen te angaje yon prè, ebyen, prè a kontinye sou eritye sitwayen an. Jodi a Jovenel Moïse dwe leta ayisyen nan dosye bannann nan 6 milyon dola. Ebyen, moun ki eritye Jovenel yo, ki gen byen Jovenel nan men yo, fòk leta kontinye mande yo peye kòb sa wi. An, kounye a la mèt la, pou Jovenel Moïse kraze tout enstitisyon ki te ka anpeche l mouri yo. Tout enstitisyon ki te ka anpeche l mouri, kraze tout. Jodi a, Martine, Martine deklare di, se ekip a ki tiye, epi pou m ap mande jistis pou. Mèt Raphaël, ou konnen gen 2 kategori de moun nan sosyete ayisyèn nan. Gen de moun ki ou ka konpòte, yo ka konsidere yo kòm des intellectuels. Gen de moun tou ka konsidere kòm des analphabètes. E majorite moun ki analfabèt nan peyi a, lè y ap aji, yo toujou panse ke yo gen rezon nan tout bagay. Èske Jovenel Moïse se pa te yon analfabèt? Paske yon nèg ki vin jwenn yon peyi ap fonksyone plizoumwen, ou rive nan tèt Leta, ou jwenn tout enstitisyon yo an branl, ou vin ou kraze yo. E pandan l ap kraze yo, l panse l gen rezon. Jovenel Moïse rive nan yon sikonskripsyon kote ke li di konsa, wè sikonskripsyon sa, la, se fanm sèlman k ap ka kandida ladan l, gason pa ladan l. Ou wè, li ri, hahahaha, si palman te la, nou pa ta ka pran desizyon sa. On dirè ke, la, mesye, Sa vle di, misye menm t ap goumen pou palman te kraze. La séparation du pouvoir klè nan konstitisyon an, e tout demokrasi nan tout peyi o mond, se 3 wòch dife, se les 3 pouvoirs, le pouvoir exécutif, pouvoir législatif et pouvoir judiciaire. Donk pou Jovenel Moïse ap chwazi, li menm li kraze lòt 2 pouvwa yo pou li rete sèlman ak pouvwa egzekitif la. E ki pouvwa egzekitif ankò? Li menm sèl kòm chèf. Li menm sèl kòm chèf. Alò, li pa panse ke se pa, e pa li menm, e pa li menm menm ki t ap, ki t ap, ki t ap antrene lanmò, e pa li menm menm ki t ap, ki t ap planifye lanmò l. Ò, Jovenel Moïse. Kiyès ki ka veye sou ou Jovenel Moïse. Si pa gen enstitisyon? Non, Jovenel Moïse menm pran yon de, yon, yon, yon arète pou l bay 480 kawo de tè a APèd e 18 milyon dola nan kès leta pou li bay APèd. Pandansetan, li di l t ap goumen pou peyizan. Jovenel Moïse pran les dollars de nos Haïtiens, de nos frères haïtiens, pour remettre aux bourgeois de Port-au-Prince. E pa, e pa boujwa yo, e pa pou boujwa yo i fè y. I konn pou ki gwoup boujwa i fè y. Non, i fè pou li remèt nèg Bosan yo. Bosan. Nèg Unibank, nèg Sogebank yo. Wi. Se nèg sa yo. Mentnan. Paske, kanmarad César, lè nou pran Sogebank, tout Western Union yo se pou Sogebank yo ye wi. Tout Unitransfer se pou Unibank. Tout Unitransfer yo se pou Unibank. E Unibank nan, nan osi nan, nan MoneyGram. Hein? Mèt la, lè w pran tout do, tout sa k pou pèp la, ou bay nèg sa yo li. E, ban m di w Mèt Raphaël, cette décision, li apovri la population on ne peut plus. Rezon, le fait que ou te, popilasyon an, lè, lè yo pran desizyon an, dola a te 24, 24, sa vle di ou te bezwen 120 goud pou 1 dola ameriken. Lè ke yo pran desizyon an, rapid, nan, nan, yo, yo desann li a 60 goud. 60 goud. Sa vle di, yon panye de byen ke popilasyon an t ap achte a 120 goud, rapid, menm panye de byen an vann 120 goud, epi popilasyon an vin gen 60 goud nan men l. 60 goud. Mentnan, li bezwen 2 fwa sa l te bezwen, yon, sa vle di li bezwen, li bezwen 200 dola, olye li bezwen 100 dola, li bezwen 200 dola pou l achte menm panye byen an. Sa vle di ou fin apovri popilasyon an. Se sa moun ki pa konprann ekonomi byen, men nou kapab, nou ka, nou ka toujou tande mo sa, pouvwa dacha w diminye e pandan kou lavi a ap ogmante. Kou lavi a ap ogmante e pou pouvwa dacha w, pouvwa dacha w diminye. Se pa kantite lajan w gen nan men w lan ki, ki diminye k fè ou ka vin pòv. Non. M ka toujou gen kamarad, an 1990, m te ka gen 100 000 dola ayisyen nan men m, se yon rich m ye wi. Si w te gen 100 000 dola ayisyen nan men w a sèt epòk, M t ap ka achte tè, m t ap ka fè kay. An 1990, Wi, m t ap ka fè. Se yon bagay ki te vo anviwon 20 000 dola ameriken. M t ap ka fè yon ti kay, m t ap ka fè yon bon ti bagay avè l. Men jodi a, kamarad, m mèt gen 200 000 dola ayisyen nan men m, li pa vo anyen non. 200 000 dola ayisyen, tande, tande, tande. 200 000 dola ayisyen pa vo 20 000 dola ameriken. Paske jounen jodi a, le dollar, le dollar se vend à 105 goud sur le marché, sur le marché informel. Sur le marché formel, le dollar se vend à 94 goud. E, kamarad, nèg yo tèlman mechan. Mache fòmèl nèg yo ap pale de li a. Se paske yo tou pran dola wi. Wi. Sa vle di tout moun transfè yo, yo peye yo dola a 80. 93 goud y ap peye dola la aktyèlman. Le dola. Men yo menm, lè w bezwen achte nan man yo. Yo pa vann tou. Yo pa vann ou. Yo pa vann, yo di yo pa vann. Yo mete moun nan lari a. Yo di yo pa gen disponibilite pou yo vann. Yo mete moun nan lari a pou vann pou yo. Mèt Raphaël, m te toujou ap esplike sa. Sa nèg yo fè jounen jodi an, yo soti du marché formel pour aller au marché informel. Si nèg la gen 1 milyon dola ameriken pou li vann pou jounen an, sa l fè? Li rasanble yon ansanm de kanbiz ki sou le mache enfòmèl, ki genyen 2 kont nan bank lan. E m ap esplike sa pou popilasyon an. Yon fwa pou tout, fò nou pran kaye nou pou nou ekri sa. Moun sa, kanbiz sa gen 2 kont nan bank lan. Li gen yon kont an dola, yon kont an goud. Mentnan yo pral transfere lajan pou li sou kont dola. E yo pral fè l depoze kòb la sou kont an goud la pou li. Yo vann li. Yo vann kanbiz la. Sa vle di, men kòman ye. Si dola, li menm, sou le mache fòmèl la, li fikse a 94 goud pou l vann, yo vann li a kanbiz la a 100 goud. Yo di m vann ou li a 100 goud. Sa vle di, yo vann li a 100 goud, yo voye kanbiz la nan lari a pou kanbiz la yo vann li a 105 goud. Kanbiz la li fè 5 goud. Èske nou konprann? Se sa, se sa, se sa, se sa bank lan fè. E otrefwa nou menm popilasyon an, lè nou te wè bagay la konsa, paske la desizyon ki a ete priz pa la bank santral, li te pèmèt aske popilasyon an te spekile. Lè li di konsa ke tout transfè ki vini de letranje y ap remèt l an goud, e si ou menm ou bezwen fè yon transfè, w ap bay ekivalan an goud la pou fè l. Mentnan, nou menm nan popilasyon an, de jèn antreprenè, nou te kòmanse spekile. M te konn fè transfè an Repiblik Dominikèn, m voye ba moun mwen, mwen m klè. M klè sou sa, men m klè ladisu mèt la. Paske mwen, mwen, m bon pase w an ekonomi. Fò m gon kote m kout, m pase, paske fò m achte machandiz. Kounye a la, sa m oblije, te oblije fè, se fè de transfè an Repiblik Dominikèn bay moun mwen, yo pran yo, apre yo ban m dola sa, e dola sa, sa ki m t al achte machandiz kòm jèn antreprenè. Sa ke yo di m t achte machandiz. Nèg yo vin bloke sa, yo pa fè transfè a pou ou menm ankò. Sa vle di, yo vin di w, yo pa gen dola pou vann. Yo pa ka vann ou dola. Nan tout mezon transfè yo. Kounye a la, tout transfè, tout transfè ki vini an dola, yo kenbe yo nan men yo, yo ba w goud la. E se yo k fè tout tranzaksyon yo ansanm avèk li. Le problème qui se pose pour les, entre les jeunes entrepreneurs et les bourgeois de Port-au-Prince, les oligarchies de Port-au-Prince. Mentnan, sa l pral poze kòm pwoblèm? Les oligarchies de Port-au-Prince, yo twouve dola nan to de referans lan pou y achte machandiz la. Les jeunes entrepreneurs, yo oblije rekouri yo sur le marché informel pou al achte le dollar. Mentnan, yo achte menm pwodui a. Pa egzanp, yo achte menm pwodui a an Repiblik Dominikèn oubyen Lachin, yo vini sou teren an avèk li. Si m achte 10 laptop, pa egzanp, e yon boujwa Pòtoprens achte 10 laptop la tou, l ap achte l a 100 dola, m achte l a 100 dola. Men 100 dola pa m nan koute m 100 a 105 goud ke m achte l. Sa vle di 100 dola l ap koute m 2100 dola. Men pa l la, l ap koute l mwens ke 2000 dola ayisyen. Èske w konprann sa m vle di w la? Mentnan, pou ale sur le marché pou m al vann, li ka vann kenal la, li ka vann kenal la 2000 dola ayisyen, ki 10 000 goud. Mwen, m poko ka vann kenal m lan 2500 goud. Non, non, 10 500 goud, padon. 10 500 goud ki 2100 dola. M poko ka vann li la. 2100 dola ayisyen, m poko ka vann li la, paske li deja koute m pri sa deja. Sa vle di, pwodui pa m nan oblije rete nan men m. E boujwa Pòtoprens lan li fin koule pay la. Li fin koule. Ò, kote m jwenn lajan pou m te achte dola nan labank, bank menm nan menm bank, nan bank boujwa sa yo ke m t al prete. Èske w konprann sa m vle di la? Mwa rive kòm fò m peye bon labank. Sa m sètoblije fè kounye a la? M likide pwodui ki nan men m nan. Èske nou konprann? Èske moun yo k ap koute m la ap konprann byen sa m ap di la? M oblije likide pwodui ki nan men m lan pou m al peye labank lan, m efondre biznis lan. Sa vle di, m tou efondre biznis lan. Èske w konprann sa m vle di la, mèt la? Biznis lan efondre paske fò m peye bank lan e m ay vann pwodui a an desou du prix d'achat. Ou oblije kraze biznis lan. Kraze biznis lan. Epi se sa n ap di moun yo. Jodi a nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou p ap rantre nan goumen ak boujwa. Mwen m p ap rantre nan goumen ak boujwa paske m bezwen fè kòb tou. M bezwen gen kòb tou. Men nou bezwen kòb nan bòn kondi. Nan bòn kondisyon. Et pour avoir de l'argent dans de bonnes conditions, il faut des régulateurs sérieux. Exactement. Les régulateurs sérieux, ce sont les autorités de l'État. Jodi a, se sa n ap pale jodi a. Nou pa kapab rantre nan yon batay ap goumen ak moun ki gen kòb, paske nou menm, nou kòm ekonomis, nou kòm moun k ap fè biznis, nou bezwen kòb tou. Sa n ap goumen kont li menm, n ap goumen kont yon monopolizasyon. N ap goumen kont monopòl. Lè nèg la li menm, se li k ka kòmande. Bon, pa egzanp, mesye, an nou pran Nissan. Bon, on ne peut pas. An nou pran Nissan. Sou sa m ap di la, m salye kamarad Jackenson. E lè nou bezwen pwodui de konstriksyon al achte l nan Djakout konstriksyon. Jackenson, m ba w, m ba w, Ou bay kredi sa. M ba w kredi sa. Men, mesye nou pran Boulos. Boulos gen, Boulos, se sèl li menm ki ka enpòte Nissan. Sa sa vle di mesye? E se e General Motors tou, e kòman lòt la? Non, nan Universal Motors. Universal Motors, e ou pral jwenn se nèg Brant yo ki ka enpòte Toyota. Mazda. Mazda e Toyota. Mazda e Toyota. E se ki gagòt sa? Sa vle di kanmarad César, si mwen avè w, ou pa ladan m ap pran egzanp lan. Paske ou se kretyen ou pa nan bagay bòlèt. Men tout nèg konnen yon nèg ka rich granm maten an nan bòlèt. Wi, ou kapab se Si jodi a c'est le hasard. M rantre Ozetazini kanmarad César. M achte yon biyè. Oubyen m rantre Sendomeng m achte yon triplex. Nou konn sa sa vle di. Yon bòlèt 6 chif. M fè yon 100 milyon dola. M milyonè. E kòman m fè pa ka enpòte? Kòman m fè pa ka mete yon mezon machin nan peyi a? E, Mèt Raphaël. Bon, se kòb m bezwen, mesye. Mèt Raphaël, sa, e se sa. Depi kòb m pwòp. Mèt Raphaël. M kapab m enpòte. Mèt Raphaël, sa k pase? E lè w ale sur le marché dominicain et on fait l'étude comparative sur le marché haïtien. Sur le marché haïtien, ou kapab twouve au plus 3 konsesyonè. Oxygène FM. Et sur le marché dominicain, w ap twouve des milliers konsesyonè. Sa vle di des moun k ap enpòte machin. Lè yo enpòte machin yo, yo vini, yo vin vann yo la an Repiblik Dominikèn, e Leta ba yo garanti ke lòt nèg la ki enpòte 60 machin nan, nèg ki enpòte 2000 lan, nèg ki enpòte 10 000 lan, yo tout gen dwa vann, e se la concurrence pure et parfaite ki pèmèt aske yo fonksyone nan peyi a. Mentnan, tande, an Ayiti, sa yo rele sa, yo rele sa oligopole. Se yon gwoup de moun, sa vle di 3 oubyen 4 oubyen 5 moun ki met tèt a ansanm, yo di se nou k ap enpòte la, e se nou k ap fikse pri a. E se sa k vin pwoblèm lan. E se sa, m pa konprann kòman, m pa konprann kòman, m pa konprann kòman popilasyon an, yo reflechi, pa egzanp, si w voye moun lekòl, fò w tande moun k ale lekòl. Michel Martelly, par une simple déclaration, a pris une décision pou 23 pwodui yo pa pase pa vwa terès. Lè l fin pran desizyon an, yon sak siman ki t ap vann 67 dola ayisyen, li vann 105 dola nan mwens ke 8 jou. E li remèt li bay nèg Pòtoprens, sa vle di, lè jèn antreprenè pa gen dwa enpòte, se nèg Pòtoprens ki dwe enpòte. E se menm moun sa yo nou te bay pouvwa ki kraze nou nan peyi. Sa vle di, lè w te gen, jan w sot di la, lè w te gen 100 000 dola ayisyen nan men w, 500 000 goud, yon malere te ka fè yon bèl avans ladan yon ti kay li t ap fè. E jounen jodi a, malere a mèt gen 200 000 dola nan men l, li pa ka fè anyen avè l yon ti kay l ap fè. E kòman li pral fè fè 200 000 dola a? Paske jounen jodi a pa gen endistri pou malere a travay. E si malere a travay nan yon endistri, l ap bay tout sante li, p ap janm reyisi anyen. Sepandan, Ozetazini, yon malere, yon moun ki kite peyi a la, li sot ap pale ansanm avèk mwen la, pou semèn nan, li fè 880 dola ameriken pou yon semèn. Ozetazini. Se sa nou di. Mwen m pap kite l paske kòm se jèn antreprenè m ye, m pa dwe kite peyi m. Se sa nou di. Se la m ap viv. Se sitwayen peyi a m ye, la m dwe viv. Bann ras mezanmi yon sèl Klass sa l ye. Nou se fanmi. Klass it is baby. Ouh la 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 la. Sa pa zobo non.